pwochen bagay. Men se pa santiman ki pèmèt mwen. Edna, ban m esplike w sa. W ap reponn. Se sa m bezwen konnen sèlman. Èske ou konn fè sèks a pitit fi w? Wi. Premye match la m ap fè a reyalite a. M pa konn si manman l nan sal la la. M pa konnen tou si l nan sal la paske m pa remake paske m pa gade dèyè. Sa m ap di a m ap temwaye l kategorikman. Demwazèl la te gon plan mwen menm m pa t konn plan. Aprè ensidan ki te rive l la, m ap mete prensip. M pa konnen a ki moun li fwote. Aprè ensidan ki te rive l la, m ap mete prensip, m pa konn a ki moun li fwote ki ba l yon plan. Men li endui m an erè, li pran m nan plan. Wi, plan l pran m nan se mande l te mande m. Alò, m di byen wi, m pa konn si manman l nan sal la. E si manman l nan sal la, m ta mande pou l bay deklarasyon sa ke m pral di a tou. Li menm ke li menm tou, l ap reponn li tou. Silvouplè, si n ap fè bri, m ap evakye sal la. Wi, Edna. Ok. Si manman l nan sal la, m ta renmen l pase devan pou l temwaye sa m ap di a. Mwen te gen yon fèt nan lekòl li, alò yon konsè. Li t ap aprann mizik. Epi se jou la m te envite manman l pou l vin gade l k ap evolye. Aprè m fin soti nan konsè a ansanm avè l, m pase Channmas, m kanpe machin mwen, m desann, m al achte de krèm pou yo. M te ba manman l yon deklarasyon. Men, sa. Non, sa m ap di a, alò, m pa idantifye si manman l nan sal la, m pa vle di yon bagay kote ke pou moun nan pa. Ah bon, dakò. Li te ba manman l yon deklarasyon pandan ke m desann machin nan m al achte krèm nan. M te di manman konsa, m wè w ap apwoche w de papa m, si toutfwa ke m ta remake w nan yon relasyon a papa m, m ap melanje papa m, m ap rale l. Ok. Pa la swit, brèf, sa rete la. Manman, lè m monte machin nan, manman gwonde bagay la men l pa ban mwen l klè. Se jis aprè m ap vin konnen bagay la. Mwen vin gen pitit mwen ankò ki lekòl Sen Lwi Gonzag, li te envite, te gen fèt fen dane, jènjan an nan senkyèm ane, epi l te envite demwazèl la. Epi mwen menm, mwen depoze l lakay yo, yo Dèlma, li menm l abite Matisan. Lè l al sot nan fèt la, kounye a la, moun k ap di m, ta sanble ke te gen randevou a mennaj li nan lekòl la. Alò, pou dewoulman l nan lekòl, nan lakou lekòl la. Ok. Lè m poze l kesyon, li di m, papa m prè pou m pale ba ou. Se swit a prè pou m pale ba ou sa, epi m al tonbe nan sa m tonbe la. Ya, kisa l ye? Egzakteman. Non m site kòm moun ki itilize pitit mwen. Non, pa di non w site kòm moun. M ba ou di sa. Mwen di se te patnè nou te ye wi. Mo sa te fò. Se nan patnè ki fè. Ebyen vwala, li trete m, li mennen m. M di sa onètman. Pa fè m sa. Ou se yon polisye. Vwala. Ou se yon papa polisye responsab. Jodi a, ou di m ou se yon pè responsab. Wi. Kounye a w di m konsa, se pitit la k mennen w. Onètman. M pa ka ba w non, li nan machin nan. M p ap fè manti dayè. Mwen, m rive nan faz kote pou m di sa ki pase a, efektivman, mwen viktim de aksepte m aksepte a pitit mwen. Onètman, sa m di. Konbyen fwa w fè sèks avè l? M panse se. Alò, lè w di konbyen fwa? Konbyen fwa? Konbyen fwa? Non. Yon ti bagay ki pa klè pou mwen, fè sa. Lè w di konbyen fwa tankou, m te ka di, m gen dwa sòti a, m sòti a moun nan la jodi an la. M gen dwa itilize l de ou twa fwa. Men. Mwen wè konbyen fwa m te ba yo, m te mande yo. Ok, konbyen sòti ou fè a pitit fi pou al fè sèks la? De fwa. Ok. M ta renmen tounen sou 15 jen. 15 jen 2016. M ta renmen tounen sou 15 jen 2016. Sa k te pase? Efektivman, se sa m di w la. Se te yon bagay ki te pase Sen-Lwi bon sa. Epi li te mande m pou n sòti, pou nou pale. Efektivman, mwen menm m pa t konnen sa k te prepare a. Epi m, se jou la, m te nan biwo a, men m pa t ap travay. Epi nou te rankontre vrèman, epi nou te nan milye a vrèman. Ok. Ou di m ou te nan machin avè l, ou sòti nan bò pak endistriyèl, ou prale wout Frè a, pa vre? M korije tout bagay la, m di w efektivman, se te dezyèm. Ou korije tout bagay? Wi, paske m te di w ke. Sa vle di ke deklarasyon ou te fè vandredi a te manti? Egzakteman. Ok. Donk se nan otèl ou t al avè l jou sa a? Poukisa? Majistra. Poukisa l kouri? Bon, mwen di byen wi. M pa t konnen si se te yon bagay ki te tann mwen, men se pa la suit m ap vin konnen sa. Paske se te li menm ki te mande m pou nou pale. Donk, ou pale avèk pitit ou, se nan otèl ou al avè l? Se pa presizeman se mwen ki te chwazi pozisyon an, se li te mande m yon andwa pou nou de pale. Fòk mwen menm mwen di sa, mwen sa m ap bay, deklarasyon m ap bay la la, mwen onèt avèk tèt mwen, fòk li menm li onèt ak tèt li tou pou l di wi, efektivman l te di m sa, sof ke li te konnen kote l te vle mennen m nan, li mennen m la, men fò l gen onètete. Kiyès ki chwazi kote pou yo ale jodi? Èske pitit ou a te di w, papa m bezwen pale avè w, ann al nan otèl, oubyen se ou ki te chwazi otèl la? Andwa a se mwen ki te chwazi l, men li te mande m pou l mennen l yon kote pou nou de pale. Donk, li mande w nan andwa, poukisa w te al nan restoran? Egzakteman. Li pa t dakò sa tou non. Oh, li pa t dakò. Li di w se nan otèl pou nou. Yes. Ki laj li ankò? 16. Ki laj li te genyen? 16. Sa w ye pou li? Papa l. Lè w ap fè sèks avè l, kijan w fè sèks avè l? Ou fè sèks avè l nan vajen, oudimwens ou fè sèks avè l nan anis? Hein? Ah non, e pa sa m wè non sou videyo a. E pa sa m wè sou videyo a. M poze yon kesyon paske ou fè plizyè, gen plizyè videyo ki fèt, men djòb lan. Je me garde de les utiliser à l'audience. Men m konnen w konnen l, si w vle, m ap evakye sal la, m ap gade l avè w ansanm avèk tribinal la. Mentnan, pou n pa pèdi tan sa a, mwen mande w, èske ou konn fè sèks avè l ni nan vajen, ni nan anis? Li mennen misye chita. Li pa ka vini tou kouche nan tribinal la. Leve chita, sitwayen. Mesye, chita sou chèz la. Mesye, chita sou chèz la. Polisye, ede misye chita sou chèz la. Li pa kapab. Chita, ede misye chita sou chèz la. M ap fè mal, m pa kapab, m pa kapab. Gade, gade. Kounye a m bezwen konnen kisa w santi, sa k ap fè w mal? Hein? Vant fè mal oubyen? Wi, mwen vant. Poko manje? Ou pa manje? Sa pou fè? Hein? Vant ou k ap fè w mal? N ap pran sispansyon de 30 minit. M ap fè pwosè avè w. Pwosè ap fèt. Dakò? Wi. That's it. Wi.